Salut à toutes, salut à tous, bienvenue nan 20èm epizòd Jessy Talks. Se yon plezi ankò yon fwa pou m retwouve nou nan epizòd podcast sa k ap pale de mizik. Jodi an, n ap lanse yon bagay enpe espesyal. Mwen te mande nou a plizyè repriz si nou gen de kesyon sou mizik an jeneral e sou podcast yo. De podcast ke m fè n pa t two konprann, nou kapab poze m yo, swa nan kòmantè yo, oubyen nan WhatsApp, oubyen DM mwen nan Twitter. Mwen resevwa anpil. Mwen te chita m fè yon tri, gen mwen merge, mwen konekte de twa ki sanble, mwen jwenn 5 kesyon. M tou lanse yon ti ribrik nan podcast sa ki rele 5 kesyon a Jessy, kote m pa pral bay frekans lan, men kèlke fwa m ap pran 5 ladan yo, epi m ap reponn. Jodi a nou chwazi 5 kesyon ke nou pral reponn nan 20èm epizòd podcast Jessy Talks. Epi toujou sonje abone a chanèl la pou n konnen lè genyen nouvèl epizòd nan podcast Jessy Talks ki sòti. N ap jwenn alèt ki di nou li sòti pou nou vin gade l epi pataje l. Ok, mwen di genyen 5 kesyon. An nou kòmanse a premyè kesyon. Premyè kesyon an, li di, Jessy, ki diferans ki gen ant adaptasyon avèk sampling? Bon, kesyon an te yon ti jan long, men mwen redwi l a sa trè senp. Ki diferans ki gen ant adaptasyon avèk sampling? Mwen pale de 2 tèm sa yo deja nan mizik. Men aparaman, bon, nou konnen, podcast la pa tèlman popilè sou rezo sosyo yo, donk gen anpil tèm ke moun yo toujou ap mal di. Donk se sa fè m mande nou an jeneral, pataje li paske li gon finalite edikatif nan kesyon mizik. Aparaman te gen yon sòt de deba ki t ap fèt dènyèman sou Twitter sitou. M gen kèk tan m pa tèlman vrèman konekte nan rezo sosyo, kote te ap pale de kesyon de sampling, anpil moun te mal eksprime yo sou kesyon sampling nan. Donk se petèt sa moun nan poze m kesyon sa a. Ok, an nou kòmanse avèk adaptasyon. Adaptasyon li fasil. Se sòti de yon jan ale nan yon lòt jan. Pran yon èv ki nan yon jan, ale nan yon lòt jan. Kapab nan yon jan literè, ou mete l nan yon jan mizikal. Trè fasil. Nou konnen gen anpil film ki se de adaptasyon de liv ke yo ye. Harry Potter, se yon liv ke l te ye. Donk, Harry Potter vin film, donk se yon adaptasyon de yon liv ki vin film. Donk, jan literè a jan sinematografik. Trè senp. Nan mizik tou li egziste. Dayè, se mizik k ap pale. Lè w pran yon mizik ki te an bolero oubyen an pop oubyen an salsa, ou mete l an konpa e envèseman, ou fè yon adaptasyon. Sa a li trè senp pou konprann sa ke li adaptasyon. Adaptasyon pa remix, li pa yon repriz. Se sòti nan yon jan, ale nan yon lòt jan. Donk, yon fwa ke w pran yon mizik ki te nan yon jan, ou pran l ou mete l nan yon lòt jan mizikal, m ap pale de jan mizikal, m bay egzanp, ou kapab pran yon mizik ki te fèt a lorijin, li te fèt an merengue. Epi apre ou mete l an konpa. Donk ou fè yon adaptasyon, men gen anpil, anpil, anpil egzanp ki egziste, m kite nou chwazi yo paske chaje egzanp de mizik nan mizik ayisyèn oubyen mizik entènasyonal ki se de adaptasyon ke yo ye. Trè byen. Mentnan, sampling. Sampling nan vrèman m gen enpresyon gen anpil moun ki pa konprann sa l vle di. Yon sampling ankò, mo a se yon mo anglè, ok, ke yo mete l tou an fransè. Moun yo kapab di w sanple kounya la a, ou fè yon sample, donk se yon mo, se yon anglisism li ye nan fransè. Men se yon mo a lorijin ki se yon mo anglè. Sampling, ok? Ki vin trè popilarize avèk hip hop, paske nèg hip hop yo fè sa anpil, anpil, anpil. Donk mo a vle di echantiyonaj. Donk sampling se echantiyonaj. Donk, yon sample se yon echantiyon. Trè senp. Kisa sa vle di echantiyonaj la? Donk, lè w ap pran yon mizik ki egziste deja, ou ekstrè yon ti pati ladan l, oubyen yon gwos pati, sa depann de sa w bezwen ekstrè a. Ou ka ekstrè plizyè pati nan mizik la, pou w pran l pou w entegre l nan yon lòt mizik, pou w fè yon mizik tout nèf, ou fè yon sampling. Tande byen. Ou ekstrè mizik lan, fò w ekstrè mizik lan, gen de teknoloji ki egziste pou sa, moun ki nan pwodiksyon mizikal konnen gen anpil plugin ki egziste pou fè sample. Donk, ou pran ekstrè sa a, ou mete l nan yon nouvèl mizik. Si w rejwe l, si w tande yon mizik epi gen yon pati ladan l ke w renmen epi w jwe l, si se yon solo gita ou jwe solo gita la, si se yon solo kibòd ou jwe solo kibòd la, si se yon solo saks ou jwe l, si se nenpòt ti bagay ki pase nan mizik lan, yon refren ke w renmen, ou pran l, ou fè moun yo refè refren an, ou pran de lòt chantè ou fè refè l, ou pa fè yon sampling. Ou fè yon repriz, se diferan. Donk sampling nan, il fo ke w respekte teknik la ki se pran ekstrè a tèl kèl anndan mizik lan. Gen de teknoloji ki egziste pou sa, comme je l'ai dit tout à l'heure, epi ou pran l, ou entegre l nan mizik w ap monte a, li vin fè yon nouvèl mizik ki gon sample ladan, li gon echantiyon ke w pran nan lòt mizik lan. Li enpòtan pou w konprann sa. M bay anpil egzanp. Ni nan adaptasyon, sampling, mwen te fè de podcast sou sa. M ap mete link yo anlè a pou nou kapab gade. E moun ki ta renmen gade tout ansyen podcast ki fèt yo, mwen gon playlist ke m kreye menm nan paj la, ki rele Jesse Talks. Donk, yon fwa ke w ouvri playlist la, w ap jwenn tout podcast ke m fè deja. Donk, li trè, pou n konprann byen sample lan, m ap di youn nan egzanp ke n kapab pran ke anpil Ayisyen konnen, se Ban m afè m ke Barikad Crew te sample. Ban m afè m se yon mizik Coupé Cloué, ke Barikad Crew sample, li pran ekstrè sa, w ap tande vwa Coupé Cloué ladan l, ou tande gita la k ap fè ti pasaj la, so, li sample l, li diferan de si l te fè yon moun rejwe l. Pa egzanp, pwodiktè mizik lan te fè apèl avèk yon kibòdis, fè rejwe l, fè apèl avèk yon gitaris, rejwe l. Donk, li pa t ap fè yon sampling, li t ap fè yon repriz de aspè sa. Donk, pou n konprann byen, sampling nan, se pa rejwe l, se fò w pran ekstrè ki nan mizik ke w bezwen an, ou mete l nan mizik pa w la. E l gon aspè dwa dotè ladan l, n ap tounen sou sa petèt nan yon lòt podcast. Èske w kapab just sample yon mizik epi w pa peye dwa dotè pou li? Paske w pran yon bagay nan mizik ki egziste deja. Ok, dezyèm kesyon, se, m te pale de sa petèt anpil moun te gen deba sou li, èske konpa entènasyonal? Sa m te fè yon podcast sou li, men link lan anlè a ankò, al gade l pou m vrèman antre an pwofondè de jan m te abòde kesyon an. Mwen te di trè byen ke yon fwa ke yon mizik konsome pa yon lòt ras, lòt etni, nan lòt teritwa, li entènasyonal. Konprann byen. Tande byen sa m di an, pa yon lòt ras, lòt etni, bon, sa se bagay sosyolojik, nou ka al fè rechèch pou n konnen sa k rele ras, sa k rele etni. Ok, bon, m ba w egzanp, m di lòt ras, lòt etni. Trè byen. Nou konnen gen de peyi ki gen anpil etni ladan la, ke se la ras nwa. Bon, sa se jis yon pou ilistre sa m vle di a. Gen ras nwa ladan, ras la gen anpil etni ladan, ok? Donk, pa yon lòt etni, lòt ras, li entènasyonal. Pou m byen niyanse sa m ap di an la. Lè nou pran konpa, pa egzanp. Konpa gen anpil moun nan lòt peyi ki konsome l, men se Ayisyen. Lè w pran, pa egzanp, Etazini, ki gen yon gwos kominote ayisyèn ki evalye a plis de milyon de moun. Donk, lè kounye a konpa ap jwe nan emisyon radyo ayisyen, l ap jwe nan klèb kote se Ayisyen eksklizivman k al danse l nan peyi sa yo, se pa fè de li yon mizik entènasyonal, paske se menm pèp la k ap konsome l, yo jis deplase de yon lye jewografik vè yon lòt. Donk, se pa sa. Men yon fwa ke kounye an la, l al nan yon lòt peyi, kote l ap pwograme nan playlist lòt radyo, kote gen lòt moun k ap konsome l, achte l, al danse l, li entènasyonal. Mentnan gen plizyè echèl nan entènasyonal la. Li gen dwa pa nan nivo zouk, li pa nan nivo salsa, li pa nan nivo merengue, li pa nan nivo afrobeats sa. Se sa plizyè echèl yo m te eksplike l nan podcast la ke link lan nou al verifye li. Donk nan sans sa, wi, konpa entènasyonal paske genyen moun nan lòt peyi ki konsome konpa san ke se pa Ayisyen yo ye, e konsome anpil. Gen kote konpa al jwe, pa gen Ayisyen pratikman, pa gen kominote ayisyèn ki la, ki pral anvayi pou vin danse l. Sètadi w al nan yon klèb kote yo anonse yon gwoup konpa epi se anpil etranje k vin danse l. Donk nan sans sa, wi, li entènasyonal. Antre plis an pwofondè, w vle antre plis an pwofondè, ale gade podcast sa kote m te poze kesyon an e mwen te reponn li avèk plizyè egzanp. Twazyèm kesyon ke m jwenn, toujou nan yon kesyon de konpa, poukisa konpa ane 70 a 80 yo pi solid pase konpa jodi a? Bon, moun nan mete pi solid, m kite pi solid la, m konprann sa l vle di pa la. Bon, la gon aspè ladan l ki son aspè apresyasyon, li analiz tou byen si, men li gon aspè tou sibjektif. Èske nou konprann nan sans ke m pa kapab vin avèk de done syantifik endiskitab pou m di w men poukisa, oubyen èske efektivman konpa ane 70, 80 pi solid ke konpa k ap fèt nan ane 2000 yo jodi an la, ok? Donk se yon kesyon de apresyasyon. Yon jèn ki gen 18, 19 an, 20 an jodi a kapab toujou pa dakò paske li plis fil konpa sa. Èske fil konpa vle di l pi bon? Sa se yon lòt bagay. Paske emosyon an jeneral pa gen rezon ladan l. Menm la ankò se yon lòt domèn lè n ap pale de rezon an tou. Èske m kapab deside ke lefètke moun nan renmen sa k ap fèt kounye a l pa gen anyen de rezonab ladan l? Se ase konplike pou w fè l konsa. Men mwen kòm melomàn, kòm moun k ap fè analiz mizikal, kòm moun ki konprann mizik, ki renmen mizik, ki fè anpil rechèch sou mizik, wi li, lè w ap pran nan nivo òkestrasyon, lè w ap pran nan nivo entèpretasyon, w ap pran nan nivo aranjman, nan nivo pirman atistik, enpresyon k degaje a, se ke w santi gen yon ti diferans, gen yon diferans avèk kèlke mizik k ap fèt jodi an la. Diferans la kapab egziste, ou kapab eksplike l a plizyè nivo. Youn nan nivo ke w ka eksplike l, se ke Dans le temps, te konn gen yon ekip k ap travay sou yon mizik. Se pa ton nèg annik vini, li fè yon mizik, sètadi gen yon nèg ki vini ak yon tèks petèt, gen nèg ki pase men nan tèks la, epi yo chita yo repete, chak moun mete grenn sèl pa yo, epi gen yon moun ki aranjè ki fè tout bagay travay final la. Donk te gen yon pwosesis de pwodiksyon de mizik ki totalman diferan avèk sa k ap fèt jodi an la. Fò n konprann li. Donk vin fè ke mizik lan, lè nèg yo t ap fè mizik nan peryòd sa yo an jeneral, yo te konsantre nan yon chanm epi y ap fè yon travay atistik. Yo pa t gen okenn sousi de kouri lage l deyò pou yo fè views sou rezo sosyo. Yo pa t gen okenn sousi pou yo kouri lage pou l dire 2 mwa, fè yon lòt ankò. Donk nèg yo chita, yo reflechi, yo fè yon albòm petèt ki gen 6 mizik, epòk ki te gen vinil. M te fè yon podcast sou diferans ant plizyè tip de vinil, 45 tou, 78 tou, 33 tou. Men link lan la tou, al gade diferans sa yo. Donk epòk vinil kote l te limite petèt a 6, 7 mizik. Donk nèg la chita l fè yon albòm, li reflechi. Donk gen yon dimansyon atistik ki te trè pwofon ladan l. Jodi an, tip de pwodiksyon yo un peu diferant. Sètadi jodi an la, gen avèk teknoloji, yon computer, yon MIDI controller, etc., ou kapab fè tout sa w vle, gen beat, ou gen son, ou gen pèkisyon, ou gen van, ou gen keyboard, ou gen gita. Donk vin fè ke gon grenn nèg li menm, ki entèlijan, ki bon tou an jeneral, trè bon pwodiktè, ki vini, ki fè yon mizik, ki monte mizik la. Sètadi, estrikti mizik la monte, pafwa tout mizik la menm yo monte. Epi pou sèten gwoup yo fè apèl a de mizisyen vin double sa yo fè avèk enstriman yo. Pou dotre gwoup yo kite l tèlkèl. Vin fè ke manke orijinalite paske tout moun sonnen menm jan an jeneral. An jeneral mwen di, y a des cas où de moun pa sonnen menm jan. Donk, men an jeneral tout moun sonnen menm jan. Vin fè ke ou vin rive nan yon sitiyasyon kote mizik yo manke ren. Ren an se yon mo Pipo Saint-Louis renmen di anpil, mizik la manke ren. Donk li pa dire. E laprèv nou wè, depi sè dènye tan, gen anpil albòm ki gen 12, 14 mizik ki pa fè 3 mwa. Alò ke jodi an la, moun ki vrèman bon melomàn nan k ap chèche mizik ki gen esans ladan l, li kapab tounen nan 70, 80 w ap wè de mizik ki tankou yo fèk sòti, paske mizik lan te gon refleksyon, li te gon konstriksyon ladan l. Donk sa se yon nèg ki gen yon pwennvi ki over 40 an, ki gen yon pwennvi sou aspè konparezon sa. Men il est unanimement reconnu ke anpil moun ki konn mizik di w il y a une différence nan nivo de l'orchestration, de l'interprétation, des arrangements par rapport avec quelques groupes. Paske gen anpil gwoup kounye a tou k ap fè yon mizik ki trè solid tou, ou konprann fò n di sa, nou p ap site non. Donk se sa un peu la question, li gen yon aspè sibjektif, men m panse m byen reponn li. Wi, evidaman, ou wè genyen yon diferans pou moun ki konn mizik vrèman, sètadi yon melomàn avèti, men le consommateur régulier ki jis bezwen kite emosyon l degaje, depi l ka sote ponpe, li jwenn mizik li menm, sa se dwa li, mizik fè apèl a emosyon, pa t bat li pou l renmen l, donk se konsa m konprann aspè sa. Katriyèm kesyon, yon bèl kesyon, ki 3 kalite, pami kalite, yon bon manadjè dwe gen? Li vle di yon bon manadjè paske gen anpil moun ki manadjè nan mizik ayisyèn nan. Yon bèl kesyon, m poko pale de manadjè, wòl yon manadjè, men ann pran 3 kalite m panse yon bon manadjè ta dwe genyen lè l ap mennen yon gwoup oubyen yon atis solo. Premye a se rezotaj, networking. Il faut que manadjè a metrize, wè m ensiste sou mo sa, sou vèb sa, metrize aspè rezotaj. Sètadi, fò l gen yon kanè dadrès ki gen anpil nimewo telefòn, anpil moun ki nan domèn mizik, ki nan endistri mizikal la, swa o nivo lokal ou entènasyonal. Donk, se yon moun ki sipoze fè anpil rechèch sou entènèt, konnen sa k ap fèt pou l konekte avè yo. Jodi an la, lè w pral rive an ete, sitou o Kanada, an Frans, peyi ki fè frèt yo an jeneral, an ete gen anpil festival de mizik. E gen anpil festival de mizik entènasyonal ki pa fòseman ale sou yon tematik. An di yon tematik, yon festival de djaz, se yon tematik, sètadi se sou djaz li ye, donk si w pa fè djaz, ou ka pa gen chans ou. Men yon festival de mizik entènasyonal, yon festival de mizik urbaine, gen anpil posibilite pou fè de koneksyon pou ke gwoup pa w la li afiche nan festival yo. Se pa, la démarche elle n'est pas difficile, li ka un peu corsée, men si w gen rezotaj, ou konn ki aple, kan aple, ou kapab jwenn yon spot pou mete, ou kapab jwenn yon ti twou foure gwoup pa w la. Donk rezotaj se youn nan aspè m panse ki ekstrèmeman enpòtan pou yon manadjè genyen. Donk rezotaj la pa vle di ou gen de twa di zanmi la ki toujou ap ba w jwe menm kote. Non, fò w elaji, li se yon rezo tou, men fò w elaji rezo nan tout endistri mizikal gen rezo. W ap wè yon nèg fèk parèt la, l ap jwe tout kote. Donk se rezo l ki fè l ap jwe tout kote. Li gen dwa pa gen pi bèl albòm pase w. Men rezo l konekte l pou l jwe plizyè kote alò ke ou la lontan ou pa janm ka jwenn ouvèti sa yo. Donk rezotaj se yon aspè ki ekstrèmman enpòtan. Dezyèm aspè ki konekte a rezotaj la, se kominikasyon. Yon bon manadjè dwe konn kominike. Sètadi, lè m di kominike, al nan lang tou. Si se an kreyòl w ap kominike, make sure ke w metrize kreyòl la byen. Si se anglè, metrize l. Si se fransè, metrize l. Donk, ou pral gen pou pale avèk moun anpil. Donk, fò w konn kijan pou kominike e fò w konn byen kominike. Yon twazyèm aspè mwen estime ki enpòtan, nan gwoup ki pa gen anpil mwayen, kote management gwoup la redui a petèt 2 moun, se jesyon, konprann finans, konprann kòman lajan fonksyone nan yon sosyete, nan yon endistri mizikal. Menm lè w pa etidye finans, ou kapab swiv de twa seminè pou konnen kòman kontra fèt, ki tip de kontra w kapab fè, paske w pa siyen nenpòt kontra. Fò w konn aspè kontra, aspè finans, aspè lajan, aspè pousantaj. Donk, aspè teknik sa yo, fòk plizoumwen ou gon metriz de yo, san ke w pa bezwen diplome ladan yo. Tankou m toujou di an la, il y a tellement de possibilités d'apprendre, pratiquement gratuitement, sou rezo sosyo, sou entènèt. Donk, ou pa ka rete fèmen. Fò w konnen, e lè w gon atis ke w pral plase, ki tip de kontra yon maison de disques kapab ba w. Swa se yon major oubyen yon endepandan. Donk, li enpòtan pou 3 aspè sa yo pou mwen menm ki pami d'autres aspects ki enpòtan ke m estime yon bon manadjè ta dwe metrize. Dabò, rezotaj, kominikasyon, aspè kontra, finans. Donk vwala, m panse ke m reponn a kesyon an. Ann pran senkyèm e dènyè kesyon an. Senkyèm kesyon an se, kisa yon bonus track ye? M potko pale de sa efektivman. Bèl kesyon. E moun nan poze kesyon li te mete paske Mass Konpa l wè l gon albòm ki sòti l make bonus track, li wè plizyè fwa. Li ta renmen konn sa sa vle di. Ok, malerezman gen anpil plak ki gen bonus track, men ki pa gen ryen avwa avèk bonus track. Ann ale rapidman. Bonus track la, se pa yon mizik ke ou mete, ou gen 12 mizik e ou mete yon 13 ou di bonus track, li gon sans, li gon bagay li vle di. Ban m eseye ilistre l trè rapidman. Ann di ke jodi an la, Tabou Combo deside fè yon reyedisyon de albòm Uityèm Sakreman an, ki te sòti an 74, youn nan meyè albòm, bon, petèt pa mizikalman, men albòm ki mete Tabou Combo sur la carte musicale du monde. Paske se avèk albòm sa a, single New York City an te fè, sa l te fè dans les années 70, an Ewòp sitou. Donk, ann di ke jodi an la, Tabou Combo ki gen yon sòt de, yon fòm de relans ke l ap fè avèk yon nouvo chantè, Papito, epi ta deside l ap fè, olye pou l al sòti yon nouvèl albòm, l ap fè yon reyedisyon albòm sa a. Donk li di, ann nou chita, nou pral fè yon reyedisyon albòm Uityèm Sakreman an. E yo kapab deside yo pran tout tit mizik ki te sou albòm nan, yo kenbe l tèlkèl, epi yo ajoute yon nouvèl mizik yo fè jodi an la a, ki se yon mizik modèn, ki sonnen jan l sonnen jodi an la a, yo ajoute l nan albòm ke yo reyedite sa a. Donk reyedite vle di albòm nan te la deja, ou pran l, ou petèt kap fè remix ladan l, ou remasterize li, fè l sonnen mye, etsetera. Sa ka rive ou fè yon ti manyen de twa bagay ladan l tou, ajoute de twa bagay. Donk ou fè yon reyedisyon de albòm sa. Men an jeneral, reyedisyon pa manyen aspè mizikal la. An jeneral, m di gen de ka kote yo kapab menm pran yon mizik yo refè l. Men yo fè yon reyedisyon albòm sa. Meten yo deside ajoute yon nouvèl mizik ki pa t sou albòm sa lè l te sòti a, se yon mizik modèn ki fèk fèt nan 2023 la. Donk se yon bonus track li ye. Se sa bonus track la vle di an jeneral. Gen lòt aspè n kapab al chache pi rapid, men sa moun yo ap fè jodi an la, e se yon albòm m kwè Maestro, albòm Ti Ansito te fè, l mete yon bonus track, ce n'était pas un bonus track. Ni sou albòm Mass Konpa a, m kwè gen yon mizik rele Nòmal Nòmal, yo rele bonus track, li pa yon bonus track. Se pa sa bonus track la vle di. E li se yon track nòmal. Donk, ann di ke ou fè yon mizik ki te sòti an single. Ou sòti mizik lan, ann di nan mwa de janvye a la ou sòti l. Ok? Epi, ou sòti l an single, li mache, li fè siksè. Epi ou pral sòti albòm nan kounya la an jen 2023. Donk apeprè 6 mwa pli ta, ou pral sòti albòm nan. Epi ou pran mizik sa ki te sòti an single la, ou mete l sou albòm nan, ou rele l yon bonus track. Se pa yon bonus track. Li se yon track nòmal ki te anonse albòm nan. Se yon single ke l te ye, ou ajoute l sou albòm nan. Donk m kwè m klè sou aspè bonus track la. Nou kapab al pouse bokou plis pou n, paske gen lòt ti nuans ladan l tou, men jan nou fè l la, annik ajoute yon tit mizik sou yon albòm ki tou nèf, nou rele l bonus track la, ce n'est pas ça. Voilà. Medam e mesye, se yon plezi pou chak fwa mwen fè Jessy Talks ansanm avè nou. E kontinye poze m kesyon. Moun ki konn kote pou yo jwenn mwen, bon, mwen sou Twitter, mwen met adrès mwen, m toujou met adrès mwen nan deskripsyon podcast yo. Nou kapab poze kesyon nan kòmantè yo tou, nou kapab poze kesyon nan WhatsApp mwen. M ap seleksyone kèlke epi m p ap bay frekans lan, men pafwa m ap vini avèk ribrik sa ke les 5 questions à Jessy nan ribrik Jessy Talks. Sonje abone a chanèl la, pataje videyo yo, answit klike klòch la pou n kapab jwenn alèt lè genyen nouvèl epizòd Jessy Talks. One love, God bless.